Wi, nou pa bezwen ap kouri konsa, nou bouke anpil vre men, nou bouke. Bon, nou konn kay Junior men, nou pa bezwen ap kouri konsa. Ann rete tann Tiken, epi pou nou konn kijan vye bagay la tèt li ye, epi pou n al regle tout bagay yo men. Paske nou rekonèt Junior, Tiken envite w. Men nou ka regle sa trè fasilman, e yon bagay enbesil n ap fè la, n ap kouri dèyè nèg la. Nèg la e baz nou. Monchè, ou gen rezon vre wi, Jidlè a. Mwen se tout bagay enbesil nou t ap fè la frè mwen. N ap pete kouri dèyè do E nèg pa konn w ap kouri dèyè l. Mwen rekonèt nèg la, mwen rekonèt nèg la arete menm konn lakay nèg la menm. Yo ti mache vit non. Afè misye vin fè pou mwen. Depi menm lè misye fin wè li fin priye ansanm avè m, m tande yo se pastè ye, fo pastè, oh l ap vin pran pòz li ansanm avè m, m te dwe, m te byen rich wi kounya mezi ti kòb m te genyen tout fin ale l ap vin pran pòz fo pastè. An men jodi a mèt la se dènye moun ou priye pou li tande bò. Ah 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 pastè misye men ah misye. Kèt mesye. Ay ay sa k ap pase konsa mesye. Kèt mesye. Sa Mesye, pinga se ti patnè ke m te sove a mesye. Ki ta mechan konsa mesye. Kèt mesye. M deside mwen. An dòmi ankò. Gade lè pastè sangwen an. Pastè mèsenè sa. Tenten sa. Desann Jezi. Desann. Se lè bon pastè tout bon vre. Desann Jezi. Koute m leve nèt wi. Mesye. Nou batay la. Kote m ay kote zanmi m lan. M esplike l bagay sa k pase m lan bon m pa konn. Mesye, ayisyen mechan wi mesye. Kèt men. Men mwen se te sa te gen ak Junior paske m vle konnen sa te gen avèk Junior men. Monchè, se pandan m ap vire vire m ap vire m ap pral achte yon bagay, m voye men nan pòch mwen, m ap rale yon kòb. Epi kounya la, pandan se tan m ap rale kòb la, misye wè kòb la nan men m, epi kounya misye vin mande m nan kòb la, m di monchè, kòb la pa kòb pa m, m pa ka ba ou l. Misye gen yon zam nan senti l, li rale zam nan epi l kase kou ansanm avè m. Bon, pou di misye ta fè sa vre, paske misye nan baz la avè nou la lontan men. Lontan, lontan misye nan baz ansanm avè nou men. Misye tankou yon frè nou viv men, nou pa wè misye gen jan de stil bagay sa yo lakay li men. Wey, ou wè la Jit, m pap ba w manti, wè, si tout fwa se misye ki fè bagay sa, tout bon vrèman vre jan ti Kendy a menn wè, n ap aji sou misye, paske si se sa misye mechan menn, paske misye pa sanble ak fè kòman sa ditou menn, ou konprann, misye pa ka konnen. Pandan se tan misye wè m ap vini an epi misye tou mache, li pa kite m rive sou li. Paske menn, misye nan baz ansanm avè m tankou se frè nou ye menn, ou konprann, tankou se de frè, e misye pa twò nèg ki raz menn pou ta rive fè yon bagay konsa menn, ou wè menn, nou pral lakay misye menn, n ap fè aksyon sou misye menn, paske misye fè m nève menn. Oh. Sa k pase? Maten m chita la mesye m pa wè anyen pou m pran mesye. Sa k fèt la frè m? Oh, sa k gen la patizan? Kòman ye? Bon bagay yo ye. Anfòm? Ah, mete w la fon poze la nou papa. Sa w gen bouke konsa menn? Sa w gen? Konnen, tè a la, m te di bon m vin kote w la. M jis vini la, se pa pou lòt anyen non. Gen de bagay ou wè k ap pase. Defwa fò w mande reflechi. Monchè. Wi frè m. E m rankontre yon ti patnè lòtrejou. Misye jwenn misye nan lari a, m tande se yon moun ki bay yon bal nan pye. Kounye a m sipòte l. Monchè genlè misye se yon malfektè misye ye. Yon malfektè. Men èske w pa konnen non moun nan? M konnen non li, yo rele Ti Kenn. Ti Kenn. Monchè. Ki Ti Kenn sa? Men m sonje gon Ti Kenn ki rete nan zòn nan la, m pa konn si se li menm. M pa konn pase. Ti Kenn ki nan Manboulebra, m pa konn si se li, paske gon Manboulebra. M pa konn pase nan pandan nan lari a m te wè l. Pase se Manboulebra m konnen gen Ti Kenn nan zòn nan. Monchè, e, M kouche m pa ka dòmi. Yo, franchman, m leve 2 fwa. M rele Bondye. Misye ak yon kouto m wè l. Monchè, mwen nan yon batay m soti. Nan yon batay. Lè yon moun nan levanjil ou angaje vre wi mesye. Ben mwen e sa ki fè mwen m pa levanjil deja paske se pou sa m wè gen kap pase deyò e sa k fè ou wè mwen m pa levanjil m poko konvèti. E levanjil la bon avantaj levanjil la gen ou gen lanmò la ou gon kè kontan paske lè ou gon lanmò la Tout moun ak kolaborasyon ansanm avè w pou ede w. Men, lè w deyò w pran lanmò frè m. Se vi bwè klèren, vi fè tenten wi. Bon ben, sa w di a li enpòtan vre wi. Men, men gen de bagay k ap pase w frè m, se deyò a ou blije ye. Gen de bagay k ap pase w, ou pa ka, ou blije pa ka pran sans pou w admire sa k ap pase nan mond la menm, ou konprann. Daprè de sa k ap pase jounen jodi a la, mwen m blije, mwen m poko ap konvèti mwen, mwen pase daprè de sa m wè k ap pase deyò a jounen jodi a la. Anpil bagay wi, anpil bagay. Bon gen de pafwa m rete m zanmine, m tèlman zanmine, ou wè m chita la depi maten, m gentan m gade anba m pa wè anyen pou m pran. Djòl mwen rete blan, djòl mwen prèske santi la depi maten. Wi, depi maten m chita la. Djòl mwen tèlman blanch la, m pa wè anyen pou m pran. Djòl mwen santi la menm. Pase, bon, anba m ta desann la, m ta bay de yon bagay, bon m pa gen kòb nan men m la. Junior! Junior! Oh, sa ki la, mesye, sa ki la? A se nèg sa n ap mache nan lari a, mesye? Monchè, m pa nan pale avè w menm, paske misye se frè m li ye, frè. Misye se frè m menm, misye di m menm, se yon faksyon sou li papa. M pa t janm panse yon nèg konsa te la papa. Ou fò la pa nèg serye, monchè, se fò misye ye vre, misye pa nèg serye menm, paske misye vrèman frajil menm. Misye vrèman frajil wi menn. Misye di men maestro li ye papa, misye pa maestro. Misye monchè anpil lajan wi mesye. Se vre? Oh, ah monchè. Kel sote. Se jan misye eksplike nou bagay la la. Wi, misye di nou se kòb li la prale, li la prale, li foure men nan pòch li, ou wè la prale, ou mare kat sou li. Epi vin eksplike nou, nou konnen. Se pa vre menn, se pa vre. Se mo pa la nan pye. Misye di m li se maestro. Poutan misye pa maestro vre. Se gon maestro ret nan menm lakou a misye. Maestro a vin soti. Epi mwen m fèk parèt nan zòn nan, m pa konn zòn nan. Yo ban m enfòmasyon, mwen m al lakay la. Lè m ale misye m jwenn. Misye di se li ki maestro a, poutan misye pa maestro vre. Misye manje anpil lajan mesye, m pa kache pale. Yo, m pap ba w manti menn, mwen vin la menn, m te vin pou te tire w tou a, paske mwen, gade jan m pa jwe menn, paske m vrèman nève menn, paske jan misye esplike m la, li di son kòb li gen nan pòch li, konnen si l prale kòb la, di l li pa bon, li pral dezame w, tire l nan pye menn, sa pa bagay moun serye menn, ou konprann? Kisa w di a menn? Ya, misye se frè m menn, misye se frè m. Ah, monchè, si se frè w misye, misye fè w pale pa nan lari a, mesye. Mesye, sa misye di la pa reyalite non, mesye. Se kòb pa m, misye wè kòb pa m, kòb la se kòb pa m li ye, misye foure men nan pòch mwen, m al achte bagay la, epi misye rale zam li, tire m. Sa misye di a e pa vre. E pa vre. Bon, ou di sa? Li di, Ou ka leve yon jou, ou pa espwa anyen. Men depi se pitit Bondye yo, lè w pa kwè w ap jwenn bagay yo. Franchman, franchman zanmi m, ke m santi m kontan, m kapab esplike w sa, men malgre w pa menm relijyon ansanm avè m, monchè, men bagay sa m pa t ka kenbe jis pou kont mwen. Wi, sa w di a se sa, pase lapè nan Kongo se ke nan nou tout. Lapè nan Kongo se ke nan nou tout, pase sa k rive w la, li te ka rive m tou. Men mwen menm, ou konprann, sa k rive w la, li te ka rive m tou, pase mwen, si se mwen sa rive la, m pa t ap rete konsa, ou konprann, m pa t ap rete konsa, pase aprè m pa nan legliz, paske m blije, fò m lage m deyò pou m wè sa k ap pase, ou konprann. Misye. La mwen m pa ka ba w konsèy, ni pou deyò a, paske si w nan levanjil, kenbe levanjil ou fò, sèl sa pou ye, ou konprann, sèl sa pou ye, men mwen menm, akò mwen nan deyò a, paske deyò a toujou. Deyò a toujou. Men, deyò a vrèman, lè moun deyò a, ou alèz, men, li pa fasil. Pou m byen di w, ti kenn sa w tande a, dèfen grannay pa kite lizyè tè moun. M tande pale de ti kenn sa. Bon, m di ti kenn ki nan ban boule bwa. M tande pale de misye. A misye son. Mesye, mwen fèk vin nan zòn nan, si se manti m ap fè, se pa vre menn. N ap wè e manti m ap fè. Paske m mande plizyè enfòmasyon. M rive lòt bò a, m ap mande enfòmasyon, yo voye m lakay la. E yo fè m konnen vre, e o, èske pa t gon majistra rete avè w lakay la? Antouka, sa w fè a w ap peye l kanmenm. Non, on kesyon m poze, èske pa t gon majistra rete avè w anndan? Kote w rete a? M pa gen, mwen m pa gen moun ki ret avè m. M granmoun, se m ki met tèt mwen, m ret nan kay mwen. Pa gen moun ki ret avè m. Ok. Antouka, sa w fè w ap peye l kanmenm. Bon, m poze w kesyon, bon, m poze w, antan misye se frè m li ye, se ti frè m misye ye, mwen m se gran frè l. Men ban m poze w kesyon. Èske misye li menm li di se yon maestro li ye, konn montre moun la konn jwe gita, pyano? Mande moun, mande misye kiyès ki te voye l lakay la. Gade baz. Kiyès ki te voye l, sa ki te di l lakay la gen se gen maestro lakay la. Mwen tan yon pyano lòt bò sa. Yes. Nèg sa tèlman pase dwèt sou pyano a, lè m di w sa, mwen se yon bon maestro m kontre avè l vre. Paske m pa konn anyen. Nèg sa pase dwèt sou pyano a wing! Eh, m sove atò wi, dat m ap chache yon maestro, li di m osi sove, m ap osi konn jwe bagay sa. Bon m pa janm ko wè yon maestro konsa menm depi lè a. Se fò misye ye vre baz, misye gwo vòlè li baz. Vòlè wi. Mèt la, ou mèt poze w ak kwa sa bon. Vòlè fini wi menn. Fò misye ye. Vòlè fini wi baz. Mwen mèt poze sa monchè. Ya misye ti frè m li ye menn, misye ti frè m. Paske lè misye gwo vòlè monchè. Poze w baz, ak kwa sa bon baz. Nèg la sot Ayiti menn li vin nan peyi blan li vin de vòlè, vòlè. Vòlè, vòlè fini, vòlè fini. Wè, m pap ba w manti. Mwen konn lontan e nou nan baz ansanm men. Mwen vini la, vin fè aksyon sou ou. Men m se fè aksyon pou fòk m pale avè w, fòk m pale avè w. Paske yo pa konn jije yon sèl moun, se de moun yo jije. Se vre misye ti frè m li ye. Si di m yon bagay, m pa ka gentan kouri kwè nan sa ki di m nan. Fòk m chache mwayen wè paske nou nan baz la lontan. Kapab di m son frè w ye pou mwen tou. Ou konprann? Jan pou jan n ap viv nan baz la, n ap byen pase. Ou konprann? Sa vle di, m lè misye di yon bagay ki diferan. Ou menm tou di m yon bagay ki diferan. Sa k fè m pa ka fin kwè nan misye nan sa ti frè m lan di a. Paske m konnen kòb pa ka fè w pè. Paske lè nou nan baz la, m wè kòman nou konn ye nan baz la. Tale, m pa dekoupe w, m pa dekoupe w. Èske w pa konn wè yon gita nan men m? Ya. Èske w pa konn wè yon pyano nan men m? Ya, m sonje. Ebyen vòlè pyano e gita m vin achte. E misye k ap koute m jwe. E li menm k ap koute m jwe, k ap manje lajan m. Tout tan w wè m nan lari a, e li misye k ap manje lajan m. E misye. Ou pa sonje lè m t al lakay ou a, lè m te di w m gon nèg k ap manje lajan m nan, jiskaske ou te mouton zam ban mwen pou m t al tire nèg la? Ya, m sonje men. Ebyen, se misye te di men maestro te ye, men misye fò la, e fò la, m pa janm konn se fò misye te ye, papa. Non, ou menm ki voye a touye m non. Mesye, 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 gade ki misye. Ah, ah, misye gangan ye la. Epi m lage tout kò m ba li konsa. Mwen m ap toutan m ap pale bò Bondye ansanm avè l. Lòm ki se konfis lòm. Mesye, mesye, mesye. Malè a lòm ki se konfis a lòm. M sezi sa misye di a. Non, ou konnen nèg la e gangan li ye, ou pa janm di.